Mezanmi, sezon siklòn nan rive. Atansyon pa kapon, se mèt kò ki veye kò. Nan lide pou ede w rete vijilan kont moman siklonik sila, nou pote kèk konsèy pou ou. Asire w ke kay ou a an bon eta epi verifye tou si tòl yo byen kloure oubyen si beton yo pa fele. Mete tout papye ki enpòtan yo nan yon plastik epi asire w yo yon kote dlo p ap ka jwenn yo. Oubyen tou, an ka ta gen yon kouri, pou yo pa mouye. Pa pran lari san bezwen, pa rete anba pyebwa, ni pa eseye janbe rivyè oubyen pon. Asire w bèt yo yo nan yon andwa ki sekirize, paske nou dwe pwoteje bèt yo. Prese prese kite kote ki an danje yo, tankou si w ap viv nan ravin oubyen bò lanmè. Epi chache yon abri ki pi pre w e ki sekirize, tankou yon legliz, yon lekòl oubyen yon lopital. Kontakte moun ki konsène pou plis èd. Epi pa neglije moun ou wè ki nan difikilte, ba yo èd yo, yon fason pou nou kapab sove plis vi. Nou se Ayiti, Ayiti se nou, nou p ap peri. Wi papa, depi nou wè yon moun ki an difikilte, n ap fè tout sa k depann de nou pou nou kapab sove yo, paske yo se pwòp san nou, yo se san nou, nou pa ka kite yo peri, nou se Ayiti. Wee! Bravo pitit mwen, mwen renmen jan w panse a, ansanm nou fò. Se te yon mesaj Univers des Petits Enfants an kolaborasyon avèk Gade l Jan l Ye a News TV.